Wè ti galon gaz sa, manman m, papa m mèt vini, m ap vann li 1000 dola. Epi tou, dan, dan, dan. Yeah, bòz, yeah, baz. Epi fè rapid pou m vann li. Yo, machann, kòman w vann demi ti galon an? 1000 dola, bòs. M pa konn ni manman m, ni papa m. Kòman 1000 dola? Hein, a vle di demi an pral pou 500 dola? Jan w tande a, freo. Enben, mwen menm m ba w 100 goud pou li, pou demi galon an mwen menm. 100 goud. Men, tou fè pri avè w baz. Sa menm marinad mach ta fè l li pa. Monchè, sa se kè w. Ou dayè ou pran yon ti farin la, dayè doum nan e 20 dola. Antouka, m pa konn sa w ap di m la baz. Doum nan kenbe 12 bokit. Lage pye w freo pou m pa kale w la. 1000 dola. Monchè, enben, ou mèt bwè l. Bwè l. Men, bwè l ansanm dèyè madanm, si w gen madanm. Oh, bwè l monchè. Oh, kòman fè nou yon peyi ti konsa n ap viv, gade kon 1000 dola. Hein? Demi galon an 5. Monchè, monchè, m pa mande mal pou ou, w a pa vann menm. Satan. Gaz rapid rapid, ou pa ko bezwen gaz ti jèn. 1000 dola. Mwen renmen sèl an Ayiti bay peyi lòk sa, machin gazolin ap boule pwopàn. Mesye, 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 m vin dèyè nou mesye. M vin dèyè nou mesye. Sa w gen la? Gon endividi la k ap vann yon galon, demi galon gaz a 500 dola epi tou 1000 dola epi tou gwo galon an men. Ann ale mesye, ann ale, ann ale dechèpiye mesye. Ann ale mesye, oh. Ann ale. E nèg sa yo koz nan kraze peyi. E fout. Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale!